mwen kanmenm. Ok. Hi guys. Bonswa tout moun. Oh my God. It's been way too long. Fè twòp tan m pa upload yon video. I don't know. I don't know what's going on. So, jodi an, mwen pral fè Uber Eat. M pa konnen si nou konn kisa ki Uber Eat lan. I mean, m konnen tout moun konn Uber. Uber, Uber everywhere, right? So Uber is like a taxi, but you know. So Uber Eat is like the same, e prèske menm jan avèk Uber an, but sa li menm, se manje, ou pick up manje, si yon moun nan, tankou like ou menm ou order yon manje nan McDonald's, epi tou from Uber Eat, epi tou mwen menm ki ka fè Uber Eat la, m al pick up li, epi tou m al pote ba ou lakay ou. So, se sa m ap fè jodi an. So, m gentan online. I don't know if you guys can see it. So, if lè w bezwen offline, men kote ou offline, epi tou, let me, pou montre nou. Kounye la mwen offline, right? So, lè m pral online, m peze go an, epi tou de. So, nou wè li di $0, so m poko fè yon trip. M pral montre nou pou yè swa, mwen travay yè swa, m travay mwen, m te kòmanse 11 è. Non, m te kòmanse 11 è, e li te gentan minwi. M kòmanse minwi epi tou, m te fini like 1 è yo, 1 è edmi, m fè $50. M fè $50, m mèt di pou 1 awa sèlman. So, I mean, m renmen ni, I like it. It's like, it's chill, you know? Epi tou, ou fè your own schedule, ou gen dwa fin pick up manje la apre sa, si w grangou, ou just pase lakay ou, ou relax, ou manje apre sa, ou mete bagay ou online epi tou. So, jwenn yon trip bagay. But like, fòk pou jwenn yon trip, fòk ou like, ale kote ki busy yo. Mwen m Boston, li pa fasil pou mwen menm paske Boston tout bagay fèmen a 11 è. Tout bagay fèmen. Only sèl bagay sèlman ki like 24 hours is sèlman like a McDonald's, but li pa pre kote m ye a nan Boston an, nan city an. So fòk e byen lwen pou m ale, pou m ka jwenn trip, so li pa tèlman easy. Menm tou pou Uber an tou, li pa tèlman easy pou jwenn trip. Fòk ou konn kote pou ale menm pou jwenn trip yo, so. Sa se app lan, li di, sa se app pou order Uber. Sa se Uber Eats lan, ou menm si w ap order manje, ay app ou download lan. Si w vle fè Uber an, nan Uber Eats lan, gen yon kote nan setting nan ki di delivery with Uber. So, yon jou m rete konsa, I'm like, deliver with Uber. M toujou bezwen fè Uber, but I'm like, m pa vle mete moun nan machin mwen. M pa vle mete moun nan machin mwen, 'cause, I don't know, ou pa konn ki moun k ap moute machin ou, ok? Epi tou, deja lari an move deja, so I'm like, m pa vle mete moun nan machin mwen, so Uber Eats lan, I'm gonna try it. And I try it one day, I like it. I'm like, oh, okay, you know, m tou pran benefit ladan ni. M kontinye fè l, so, 2 è li ye la, m kòmanse, so m deside, m di, ok, ban m record. You know, it's been a long time. Li pran anpil tan m pa upload yon ti video, so I'm like, okay, I'm gonna record mwen ka fè Uber Eats, you know, and then I'm gonna show you guys what you do. Well, not everything, 'cause it's cold. M p ap soti nan machin avèk kamera, mache al dèyè manje. It's cold, men m ap freeze, so I'm just gonna show you guys like little thing. So now I gotta see the YouTube. I don't know. I just feel like m just santi, I mean, m ta fè YouTube, you know, video pou m like, you know, pou m ka distrè m, relax, you know, do my little video, entertain myself. I mean, si w pa renmen li, like, I don't see why someone would unlike my video. I mean, it's like, it's nothing serious. It's just me record myself, like, just, m just record them, you know. M ka just pase ti tan m, si m pa fè anyen, si m pa al travay, you know, m just record yon ti video, like, so what, you don't like it, okay, you watch it, okay, move on. But, I don't know, I just feel like, I don't know, ou konnen, like, menm ke w ap fè bagay lan pou tèt ou, but, like, ou pataje li, but moun still pa, you know, yo pa ankouraje w pou plis fè, so you just, like, dekouraje pou kontinye fè li. But mwen menm konnen mwen menm se lezi ki pran m ki fè m pa kontinye fè l. Because m renmen li, m renmen fè l, you know, fè ti videyo, m pa gen, m Boston, m pa gen anpil moun pou m pale, you know. Se just kamera m gen pou m pale, so I do it. Si m gen de moun nan Boston m konnen, m really, you know, si I wanna do something, you know, go out, ok. Konnen m pa gen twa. Apre sa, m ka gen yon de zanmi Florida. That's it. I don't have that much friend. M pa gen anpil zanmi, so m just, you know, do my own thing. I don't know, m just rete nan mwen menm. So, okay, so I just got an order. It says 3 minutes. It says 2, 3 minutes. I don't know if you guys can see it. I was trying to show you guys how to take the order, because when it come in, when you're lè online, epi tou w ap wè order a parèt, li di 3 minutes, take meal. So, m pa menm nan kamera, menm nan telefòn menm. Epi tou pran li, epi tou yo montre w kote w prale an. So, m 2 minutes away, epi tou nou prale nan Popeyes. So, pou ka wè pou kiyès ou pral order a, ou peze la. Epi tou li ba w tout enfòmasyon ou bezwen. Tout enfòmasyon. Ou wè non moun nan ki rele Erin. So, lè w pral pick up order a, ou pran. Ok, so lè w pral pick up order a, ou ale avèk telefòn nan, pou ka montre moun yo non moun nan avèk order number yo. Anje bouda w. Pran tout kò l nan lari an, Jezi. I feel like m pale fast. I don't know, guys. M on ti jan slow in my Creole, ok? M pa konnen si se bèbè m t ap bèbè paske m pa konnen si se bèbè m t ap bèbè nan kreyòl mwen. But my Creole is no good. No good. M gentan fè yon bon ti drive 15 minit la avan mwen jwenn ti 2 minit order sa la. Epi tou, ou gen dwa wè, se sèlman 5 dola m touche nan order sa m pral pick up la. 5 dola oswa 4 dola. Epi tou, ou pa get pay. Yo pa peye w pa awa. Menm jan, you know, 9 to 5. E pa konsa ou get pay. Jan yo peye w, se pa delivery, so chak order ou delivery, ou get pay. Ou dwa get pay 4 dola, 5 dola. I feel, m pa, I don't, I'm still new, so m still poko konn kòman app sa work. Good morning, bonjou. It's another day. On lòt jou, pou ki sa? On lòt jou, paske yè, m pa t fin. Oh, I sound so bad. Yè, m pa t fin fè Uber an paske it starts snowing. So I get lazy. I'm like, ugh, okay. I'm just gonna stop. I think I did like two, I did two or three trip. So let me see. M kòmanse 2 zè edmi, m fini avèk 4 è. Epi tou, I make How much did I make yesterday? Let me tell you guys how much. Konbyen kòb m fè yè. Hold on. Ok, yè m fè 26 dola pou 3 trip. 3 delivery, m fè 26 dola. So, m di jodi a m pral fè yon ti bagay. Paske m pral travay aswè a, so m p ap ka fè anyen ankò. And I'm hungry, I'm late. M schedule tèt mwen pou m soti a 11. Exactly 11. It's like 11h15. M pa tèlman late, but still. M te vle, m te vle kòmanse avèk exactly 11. So, kounye la m pral kòmanse. M grangou, m poko manje. You know what I've been craving for? Some Taco Bells. Trying so hard. Okay, I'm trying so hard so I to make my channel in Creole. I'm trying. M ap try, m try pou m fè channel la nèt an kreyòl. Chak tan m kòmanse, it's just like, and even si m ta fè li tout an anglè, I'm still gonna speak Creole. Si m fè tout an kreyòl, I'm still gonna speak English. So, I'm like in between. I don't know what to do. I really don't know. I just got a, oh my God, come on. I just got a trip. See? Ooh, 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 I'm show you guys. I don't know if you guys can see it. See, I accepted. 3 minutes. I don't know if you guys see that, but okay, that was quick. Wow. And it's 2 minutes away from me. Where am I going? Coco de, oh, I know that store. It's a, like, it's a Chinese thing. I don't know, Chinese, Japanese, whatever. So, let's do this. But I'm gonna stop at 2 o'clock. I'm hungry. I need to get food. Okay, so I'm hoping I can make at least like 5 trips today. So, yeah. Okay, so guess what? It's only midi 45. M te kòmanse 11h15, midi 45, so m te di pou m fè trip mwen, pou m fè 5 trip until what, 2 o'clock? So, 2 zè a poko menm rive, m gentan fè 5 trip mwen an, m fè 30 dola. I mean, that's not bad, right? Delivery manje bay moun, that's not bad. 30 dola, m fè 30 dola. Midi 45, so m pral chache manje pou manje kounya. Epi tou, lè m fini, si m pa, you know, lazy, m a kontinye until 2 zè. But, so sa m ap di, like, si w enterese pou fè Uber Eats, mwen menm, I think it's really, it's interesting and it's fun. Se yon bagay ki enteresan and fun, you know, si w pa gen anyen pou fè, tankou ou gen yon jou off, ou santi ou boring, ou santi ou, you know, how you say that, ou santi ou blèm lakay lan, tout sa w fè, kouche, kouche, I mean, ou gen yon machin, machin ou gen gaz, just ale, you know, fè yon de twa trip, w ap fè kòb gaz ou pou semèn nan. E konsa mwen m pran Uber Eats, Uber Eats. E pa Uber non, driving people non. I don't, m pa renmen sa. So, se opinyon pa m, e konsa m panse l, m ap kontinye fè li, but kounya la m ap stop vlog lan because it's getting too long. Every time I try to do a short vlog, it never work. That's why I don't post vlog. Because li toujou long, so. So, si ou vle kontinye gade mwen, please subscribe nan channel mwen an. It's been over a year now. I know, I see, I just got one. M just jwenn youn la, 11 minit. Epi tou m ap earn 6 dola plus. Should I do it? You know what? I'm gonna do it. Since it's almost 1 o'clock. Oh, damn, 10 minit away. M te vle al dèyè manje pou m manje paske m grangou. But anyway, m ap fè li apre sa m a chache manje pou m manje. So yeah, sa m ap di, like, you know, it's a good thing. It's really easy and relaxing. You just rete nan machin ou. And then mwen menm pou Boston, it's really, really, really cold. So, mete yon gwo jakèt sou ou la, you know, do some money. It's money. Tout kote gen kòb, mezanmi, tout kote, online, internet, nan lari w ap jwenn kòb fè. Pa chita lakay ou, chache kòb pou fè. Nou gen bil pou n peye. Anyway, subscribe sou channel la, like, share video. Guys, please support. M konnen Ayisyen pa sipòte, but still, I'm trying to do, m ap try pou m fè video m yo plis an kreyòl paske m vle Ayisyen. Ayisyen m ye, so, pale kreyòl. You know how to speak Creole, so. Pou m mete nan channel lan pou fè video an kreyòl, I'm gonna try, okay, I'm gonna try. So, yeah. That's it. And I'll see you guys on the next vlog. On next vlog, si m deside fè yon lòt, you know, vlog konsa oswa nenpòt video.